Nou di yon gwo bonjou, bonswa a tout zanmi Leve Kanpe pou n sove Ayiti an. Jodi a se jedi 25 desanm 2025, se yon plezi pou nou sèvi w. Nou di Bondye mèt lavi a mèsi ki pèmèt jodi a nou wè jou 25 desanm sa a. Se yon gras, nou di byenveni avèk tout moun ki pral jwenn nou pou la premyè fwa, nou di yo jwaye Nowèl. E nou di tout moun k ap swiv nou, sèl fason w ka sipòte nou isi a, se abòne ansanm avèk nou, ban nou yon like, ede nou pataje videyo yo, pataje nan gwoup WhatsApp, pataje nan gwoup Facebook, pataje sou Instagram. E plis sa tou, kite yon kòmantè pou n ka gen enfòmasyon ki kote w ap swiv nou pou chak fwa gen enfòmasyon, n ap pote yo pou ou lakay ou, kote w kouche lakay ou, kote w chita lakay ou, n ap ba w tout enfòmasyon nan bon ti mamit, ou pa gen pou deplase ni ou pa gen pou peye ni yon santav. Pi gwo pwen k ap domine aktyalite nou pote nan jounal jodi jedi 25 desanm 2025 lan, zanmi oditè, oditris, se nan peyi Afrik nou fè yon kout pye rapidman nan peyi Gana, kote nou pral pataje ansanm avèk ou, nou gen son, nou gen imaj. Sitwayen sa a w ap gade sou ekran an, se yon pwofèt Bondye. Nou konnen pwofèt Bondye yo, depi nan tan lontan, se bouch Bondye, se zòrèy Bondye yo ye sou latè. Chak Bondye gen yon bagay pou l esplike latè, se avèk pwofèt yo li toujou pase, se pa kanal pwofèt la li toujou kominike popilasyon an. Anben, nan peyi Gana, nou gen sitwayen sa a ki avèti popilasyon ganayen, ganayèn yo, kote Bondye te pale ansanm avèk li nan somèy li, nan sonj ni, kote Bondye pral voye yon delij ki pou detwi tout latè. Yon delij Noye. Anben, Bondye te pale ansanm avèk li. Nan delij sa a, gen 1000 moun ki ka jwenn Sovè yo. Moun sa yo, se moun ki va patisipe nan lach ke pwofèt la pral konstwi a. Anben, nan revelasyon pwofèt la te avèti popilasyon avèk tout moun k ap swiv li yo, li pral konstwi lach pou l sove lavi moun ki va patisipe ansanm avèk li yo. Men anviwon 1000 moun. Anben, kote popilasyon Ganayen, Ganayèn yo avèk tout disip li yo te reyini tout ti sa yo genyen, vann tout ti sa yo genyen, pote lajan an bay pwofèt la. Pwofèt la te arive konstwi uit lach. Anben, uit lach sa a, kote w ap gade popilasyon sa a k ap defile a, se moun ki ta pral eseye wè si yo te ka patisipe nan lach la pou yo te ka sove lavi yo jodi 25 desanm 2025 lan. Anben zanmi oditè, oditris, n ap swiv de trè pwè jiskalè nou pa konn kisa k pral pase, dèske pwofèt la te bay avètisman an e yo te arive arete, otorite yo te arive arete pwofèt la, anben yo arive libere pwofèt la, dèske yo di se yon pwofèt Bondye, yo pa gen pou yo wè ansanm avèk li nan sa l ap fè. Anben zanmi oditè, oditris, ou menm ki kwè nan Bondye nan syèl la, ou menm m pa konn nan kisa w kwè, men ou ka kite kòmantè w, w a di m kisa w panse. Still, na meka kyerɛ wo sɛ yɛfrɛ me Ebo Noah. God reveals to redeem. I have prayed, I have fasted, I have donated, and I have built. And through my prayers, I got another vision. Kofi TV. And in the vision, when you look at the number of people coming all over the country, all over the world, into the ark, the expansion of the ark couldn't contain them. So I shared my vision to some great men of God who also interceded with me. After the intercession, God has given us some time to build more arks in addition to the 10 that will contain all of us. So, tomorrow, nobody should rush to any location. I am not selling.